Kijan pou w pran nenpòt fanm ou vle? Non, se pa nenpòt fanm ou vle. Ou p ap janm ka pran nenpòt fanm ou vle. Kijan pou w pran nenpòt fanm w ap koze, nenpòt fanm w ap koze ansanm avè l? M pral di nou yon bagay, maji a li menm li gen prensip li. Se pa annik wè yon fanm pou di konsa, kyèt, m renmen fanm sa a, m ap pran fanm sa a. Non. Maji pa fonksyone konsa. Gen anpil moun ki di konsa, yo bezwen maji pou yo pran nenpòt fanm, nenpòt fanm yo vle. Non, sa pa rele maji. Lè sa a w al pran yon ti talbè, w al pran yon pren. Se sa ou ka pran nenpòt fanm, tankou ou gen dwa al pale ansanm avèk fanm nan la, ou gen dwa pran l sou mouchwa, yon bagay konsa. Men pou pran yon fanm, bon m di w, e, mwen menm m pral pale w de yon fanm, ou gen yon dyalòg ansanm avè l, w ap koze ansanm avè l, ki pa dakò ansanm avè w, ou bezwen pran fanm sa, pa vre? Ou pa menm bezwen fè anpil tap koze ansanm avè l. Depi se yon fanm ou te kanpe yon sèl fwa ou te di l konsa ou renmen l yon sèl fwa, m pral moutre w kijan pou pran fanm sa, si l pa dakò. Ou te mèt fè yon ti dyalòg ansanm avè l yon sèl fwa, depi dyalòg la se dyalòg renmen l te ye. M pral moutre w kijan. Dezyèm fwa a ou prale, ou pa prale gratis. Dezyèm fwa a ou prale, w ap bon dezyèm fwa a. Èske w ta renmen konnen kijan? Ok. Ou vle konn kijan? Ebyen m pral moutre w kounya la menm kijan pou fè sa. Men sa wap fè zanmi m. Premyeman, e ou pa gen plim la oubyen kaye, e oubyen kreyon? Vin yon plim mwen oubyen kreyon. M pral moutre nou kijan pou nou pran nenpòt fanm ke nou te gon dyalòg ansanm avè l deja. Nenpòt fanm nou te konn pale avè l deja. Menm si se yon sèl fwa nou te pale ansanm avè l, m pral moutre nou kijan pou nou pran fanm sa. E, m pa tèlman bezwen kaye a non, mèt vin ansanm avèk plim nan sèlman. Bay plim nan. Ok. Bon, m pran papye blan. Ok, ann ale. Pou pran nenpòt fanm ou vle, premye bagay w ap gen bezwen. M pral moutre nou yon kou maji la. M pral mete, gade, kou maji sa m ap moutre nou an, Gade, n ap sèlman fè yon fason nou kenbe yon ti bèt volay. Ti bèt volay la, m pral di nou non l talè. Bon, m fin ba nou sa m ap ba nou yo, apre sa m pral di nou ti bèt volay la kijan l rele. Premyeman, w ap achte yon poud ki rele mwen pou wè. Mwen pou wè. Ann ale. Mwen pou wè. Dezyèm poud la w ap achte, w ap achte sa m di se sa. Sa m di se sa. Twazyèm poud w ap achte pou mwen, w ap achte yon poud ki rele rale mennen vini. Rale mennen vini. Ok. Apre sa, yon lòt dènye grenn poud m ap mande w ki rele respekte kapitèn. Respekte kapitèn. Ok, m pa mande w. Kreyon m kase. M pa mande w anpil poud. M mande w 4 grenn poud. 4 grenn poud m mande w. M pral montre nou maji bò isi a. 4 grenn poud. Dezyèm bagay n ap bat pou nou fè, e nou konn wè ti bèt ki konn vole yo, sa yo rele manganègès yo. Nou konn tande pale de manganègès? E bat pou nou fon jan, touye yon manganègès, oubyen al tire, kenbe yon ti manganègès. M pral moutre nou, kenbe yon ti manganègès. Bèt volaj la, m di nou an li rele manganègès. Ok? E bon, m pa konnen e lòt kote Ayiti a, m pa konnen lòt kote si l gen yon lòt non, men se manganègès mwen menm m konnen. Dakò? Yon ti zwazo, yo rele l manganègès. Man, ga, nègès. Wè, sa se sèl maji k pa janm bay kou rate. Sèl maji k pa janm bay kou rate. Kèlkeswa fanm nan zòn ou wè w ap koze. Depi w fè grenn maji sa m ap di w la, ou wè w pa bon, bay vag. Ou mèt konnen fanm sa, sa l gen sou li a. Anfen, ou mèt bay vag. Sa se dènye grenn maji m ap ba w pou pran nenpòt fanm ou vle. Pran nenpòt fanm nan maji ou vle, zanmi m. Ok. Zanmi m pral di w yon bagay. E mwen menm m pa gen manga nègès la. Men m pral montre nou. Toujou mete ti asyèt blan nou bò kote nou. M te di nou sa, mwen menm nan maji pa m, gen asyèt blan nan maji pa m. Fò w toujou bat pou gen yon asyèt blan lakay ou. Mwen menm, mwen, lè m ap fonksyon, mwen m gen ni maji, e, ni asyèt blan, ni gode blan. Men yon lòt gode ankò blan m genyen. Mwen menm, e, sa yo se bagay m pa manke. M pral moutre nou. Bon m met sa yo lòt bò. Gen espas. Ok zanmi m. Vin nou travay ansanm. Poud la m di w la zanmi m, grenn poud la ki rele mwen pou wè a, w ap pran grenn poud la, w ap dekachte grenn poud la, w ap mete l nan asyèt blan w sou non travay ou, pandan w ap site non fi a, w ap di sa w bezwen an. Dezyèm poud la m di w la ankò ki se sa m di se sa, w ap fè l menm jan, w ap dekachte l, w ap mete l nan asyèt blan an sou non travay ou, sou non sa w bezwen an. Twazyèm grenn poud la ankò ki se rale mennen vini an, w ap fè l menm jan an. Katriyèm nan, respekte kapitèn nan, w ap fè l menm jan an. Manga nègès la zanmi m men sa w pral fè ansanm avèk manga nègès la. W ap pran manga nègès la, tande m byen. W ap deplimen manga nègès la. W ap deplimen manga nègès la. Epi, w ap fann ni. W ap fin deplimen l, ou fann ni. Pa retire pyès sa k anndan l yo. Sèlman fin deplimen l, epi fann ni. Epi ale sou do tòl lakay ou. E kite l fè yon jounen ap byen sèch. Yon jounen, mete l depi nan maten, fè tout solèy la pase sou li nèt, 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 nèt. Fè tout solèy la, jounen, e maji sa ou mèt fè maji sa nan nwit, fè tout solèy la pase nan manga nègès la ki anlè a. Fè tout solèy la pase sou li pou l sèch. Ok? Kou l fin sèch zanmi, men sa w ap fè. W ap pran l. W ap mete l nan yon ti pilon. W ap pile l, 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 w ap pile l byen pile. Kou w fin pile l, men sa w ap fè. W ap mete l nan poud sa yo m di w la. Nan poud la, nan asyèt blan w ap mete l. Sou non travay ou, sou non travay ou zanmi m, w ap mete l nan asyèt blan an. Kou w fini, w ap brase l, w ap brase yo, byen brase yo, byen brase yo. Byen brase l. Epi, men sa w pral fè. W ap sèlman pran yon ti kleren kounye a, w ap vide yon ti kleren. W ap vide yon ti kleren sou poud la ansanm avèk manga nègès la. W ap vide yon ti kleren sou poud la ansanm avèk manga nègès la ki pa anpil. Ou vide yon ti kleren. Top. Kou w fin vide ti kleren an zanmi m, ou pran alimèt, ou pase alimèt la, ou chofe poud la ansanm avèk manga nègès la, ou chofe l. Ou chofe l byen chofe. Sou non travay ou. Poud la ap pran dife, l ap chofe, w ap di tout sa w bezwen sou poud yo ansanm avèk manga. W ap di tout sa w bezwen sou asyèt la, w ap di tout sa w bezwen. Kou l fini zanmi m, chache yon ti twal blan, tande m byen, chache yon ti twal blan ou dimwens yon ti twal nwa, de koulè sa yo, yon ti twal blan oubyen yon ti twal nwa. W ap mete sa m di w la, w ap mete l, w ap mete poud la nan ti twal blan, ou mare afè w, ou mete l nan pòch ou. Ebyen fi ou t ap koze a zanmi m, men kisa w pral fè zanmi m. Gade. E menm ke w pase yon jounen ap swiv li, ou di mwens, e bon, m pa konnen ki jan w ka fè sa. Yon sèl bagay, veye kote l pipi. Veye kote l pipi, epi simen, simen ti poud la nan pipi a. Epi w fini. Veye kote l pipi pandan pipi a tou cho a. Gade, bon si se yon moun, Swa ou nan menm lekòl ansanm avè l oubyen ou nan menm legliz ansanm avè l, li gen dwa mande pèmisyon. L al pipi deyò a, ou menm tou ou tou mande pèmisyon tou, ou soti pou ka verifye pipi l pipi a epi ou dekachte l ou mete l ladan l. Oke, m pral di w byen. Si toutfwa ou pa ka jwenn kote moun sa a pipi, ou pa ka mete poud la nan pipi a, bat. Pase poud sa a nan figi w, pase l nan pla men w, epi bat pou kwaze ansanm avèk moun nan, bay moun nan lamen. Nan men w pase poud la, bay moun nan lamen. Pandan w fin bay moun nan lamen, koze l. Pandan w fin bay moun nan lamen, koze l. Oubyen si w ka jwenn pipi a zanmi m kote l fèk sot pipi, mete poud la nan pipi a, epi koze fi a. M fini wi, m fini lontan. M fini ansanm avè nou. M fin fè videyo a wi. M ale. Depi w fin fè sa, m fin avè w. Depi w fin fè sa, m fin avè w. Ok? Ti bèt volaj la pa difisil pou jwenn. E gen ti bèt volaj sa yo. Bon, m panse nan tout peyi gen yo. Ti manga nègès, m panse nan tout peyi gen yo. M panse tout peyi gen yo. Ayiti, bon, si w Ayiti menm se sa nèt. Si w Ayiti ou pa menm bezwen di m anyen ankò. Si w Ayiti se sa nèt. Sèlman fè sa zanmi m, kèlkeswa fanm ou te kanpe l sou wout li yon sèl fwa ou t ap koze l, li te mèt yon sèl fwa, ebyen fin fè sa al rekoze l ankò. Fin fè sa al rekoze l ankò epi w fini zanmi m. M te kontan ansanm avè w zanmi m. Abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Pa ale san w pa abòne. Pa janm fè sa, pa janm gade yon videyo m si w pa abòne pou pa abòne ansanm avèk chanèl la. Pase m di w sa, sa se yon chanèl lejand li ye. Depi w ap swiv li, moun ap toujou di w nan dyab. Men e pa nan dyab ou ye, se chanèl la w ap swiv. Abòne ansanm avèk chanèl mwen an, like videyo m nan, pandan w ap pataje videyo m nan bay yon lòt zanmi w al swiv li. Dakò, m te kontan ansanm avè w, se zanmi pa w la menm Bebe Tasso. Orevwa yon lòt videyo. Tchaw, m ale.